Bonswa zanmi m, kòman nou ye? Nou gen avèk nou e MPH ki nan kay la. Enben, jodi a, m pote yon gwo nouvèl pou ou, ki se WhatsApp, Facebook, Instagram ki gen yon pwoblèm ki grav la. Alò, m pral fè nou tande yon ti enfòmasyon. Pwoblèm total e mondyal, Facebook, WhatsApp, Instagram. Ebyen, antrepriz sa yo ap chache solisyone pwoblèm sa le pli vit ke posib. Alò, fòk mwen di w, se pa pwoblèm entènèt ke w genyen si toutfwa w wè w pa ka ekri, s on pwoblèm mondyal ke chak platfòm sa yo genyen nan moman ke n ap kominike ansanm avèk ou la. Pa bliye ke platfòm sa yo se platfòm ki pi gran nan mond lan, frape pandan yon bon bout tan, e jounen jodi a, twouve w fas avèk yon kriz total e pèsòn moun poko konnen kote pwoblèm sa sòti. Non senpleman sa, pa bliye, se dè milye e dè milya de moun k ap itilize platfòm sa yo. Jodi a se 4 oktòb 2021, kote Facebook, WhatsApp, Instagram resevwa yon frap total, yon kriz mondyal, e pèsòn moun poko ka esplike egzakteman, nan yon peryòd plis ke 5 èdtan, moman ke w ap swiv videyo sa la, ke platfòm sa yo ap soufri. Deja yo menm, fokis, kòm yo sòti dè nòt de près, fè konnen y ap travay pou yo kapab solisyone pwoblèm nan le pli vit ke posib. N ap sonje w, an 2014, gon frap konsa, yo te rezoud li an inèdtan. Alò, frap sa a gentan pase plis ke 5 èdtan, se pa yon ti bagay piti. Fòk mwen di w, si toutfwa yo pa ta rekipere l, sa w panse k ka pase? Antouka, n ap siv. Senpleman di nou, yo egzakteman ap travay pou yo solisyone pwoblèm nan, men yo pa di nou kisa k genyen ak kisa k pa genyen. Kote pwoblèm sa sòti. Kèlkeswa peyi ke w ap gade m la a, w ap resevwa m la nan moman kounye a, n ap mande w kapab kite yon kòmantè pou di nou kòman egzakteman telefòn pa w la ye parapò avèk platfòm sa yo. N ap rejwenn ankò nan lòt videyo. N ap ret siv. Enben, se sa ke n te pote pou nou. Men se jan w tande l la. Facebook li menm, WhatsApp, li chaje pwoblèm. Enben oke, m pral eseye konekte sou Facebook mwen la a pou m wè kisa l ap ban mwen. L ap mache. Men jiskaprezan, li poko janm ka ouvri. A wi, se jan w wè l la, li pa ka ouvri. Ann al eseye WhatsApp pou n wè kòman sa ye. Men ni, w ap wè jiskaprezan, mesaj sa a poko janm ka ale. A wi, l poko ale. Enben zanmi m, se jan w tande l la, Facebook, WhatsApp, Instagram, yo gen gwo pwoblèm. Enben, nan videyo sa a, se sa ke n te pote pou ou jodi 4 oktòb la. E n ap rete enfòme pou nou konnen sa k tonbe. Epi pa bliye abòne, like epi pataje. Epi rantre nan lyen ki nan deskripsyon videyo a pou w ka al swiv nou sou Telegram. Nou gen gwoup Telegram nan ke nou gen anpil bagay ke nou fè ladan l. Nou pale sou kesyon de fè lajan sou entènèt. E anplis nou pale de kijan pou gen entènèt gratis. Ok. Pa bliye like, abòne, pataje.